3 Pro Koneksyon. 3 Pro Koneksyon se kanal pa w. Salut tout moun, non pa m se Koulikou, byenvini sou kanal pa w la ki se 3 Pro Koneksyon. Yon kanal ki toujou la pou ede ou fè konesans avèk jèn talantyè, yon kanal ki toujou sipòte, pwomote e jèn nou yo, tout moun ki kapab fè yon bagay ki pozitif nan sosyete an. E konsa nou kapab rive konnen moun sa ki gen talan sa. Jodi a nou genyen yon jèn talantyè ki se El Garbes ki ansanm avèk nou nan studio a kote ke ki pral pale un peu de karyè li, un peu de li menm, konsa nou kapab rive konnen kiyès ki El Garbes. An nou tande ansanm El Garbes. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se El Galvez. Jodi a se yon plèzi pou nou kapab nan estidyo 3 Pro Connection, kote ke nou pral pale de mizik, nou pral pale de ki moun nou ye, de karyè nou. Jodi a se yon plèzi pou nou kapab la. Kiyès ki El Galvez? El Galvez se yon jèn k ap evolye nan zafè mizik kretyèn, sitou nan sektè Oulbanon, nou kapab di ke nou plis konsantre nou nan pati mizik latino yo, an nou di, nou pa t sèlman fè mizik ayisyen, men nou fè mizik latino, reggaeton, urbano, donk se sa nou kapab di ki El Galvez. Men an gwo tou, El Galvez se yon jèn antreprenè k ap fè biznis, ki renmen mizik, an nou di, ki vle avanse nan sektè ayisyèn nan, La Romana, sitou nan zafè mizik. El Galvez, an nou di, se yon antreprenè. Mwen fè biznis, mwen etidye syans administrativ. Mwen gen sa k rele yon konesans nan zafè lokisyon ki se animatè radyo, e an nou kapab di prezantatè tou de maestro seremoni, kisa m te kapab di ankò, El Galvez se yon jèn ki fè dekorasyon, tankou si w ap marye, si w gen yon gradyasyon, nenpòt evedman ke w genyen, wi m kab dekore l pou ou paske mwen fè dekorasyon, epi n ap pouse pou pi devan. Sa te pi gwo echèk mwen lè m t ap kòmanse nan mizik. M pa ka di gon echèk non, m kapab di okontrè mwen se yon moun ki beni paske m pa jwenn echèk. M pa jwenn echèk nan zafè mizik paske tout kote ke mwen rive, tout moun asepte m, tout moun vle m, tout moun apresye m. M kapab di m pa konn pou pi devan, men pou kounya m pa ka di m jwenn echèk nan zafè mizik. Sa te pi gwo motivasyon m sou zafè mizik, m kapab di se fanmi m, espesyalman tonton m ki se Blayron, ki se yon atis nan sektè mizik ayisyèn nan, donk tout moun rekonèt li, Blayron ki pase de prezantasyon, m kapab di se misye ki enspirasyon m, ki pouse m, ki fè m, m kapab di m te tou piti ap gade l nan televizyon, ap sòti de yon kay a yon lòt kay pou tann rezilta konkou chante Nwèl. Donk tout sa yo se te yon bousòl pou mwen ki te pouse m vin fè mizik. Epi manman m tou ki toujou kanpe la ansanm avè m, an nou di ki se yon manadjè full pou mwen, ki toujou apiye m nan tout sa m fè nan zafè mizik. E an gwo tou fanmi m se atis, fanmi m se moun ki renmen mizik, paske m leve nan yon lakou kote m wè tout moun ap fè mizik. Depi m leve m tande se gita k ap jwe, se tanbou, donk m kapab di se sa k te pouse m jounen jodi a pou mizik se youn nan bagay ki koule nan venn mwen. Kote ke m pral wè ke mwen gen yon talan mizik nan mwen, se aprè m te fin fè Pa gen tankou Bondye. Jodi a s on bèl jou pou m met ajenou, pou m di Bondye mèsi pou tout byen li fè yo, paske pa gen tankou l, li s on Bondye ki cool, lakay li m vle rete pou tout letènite. Menm. si loray gwonde, van tanpèt ta leve, Jezi nan kannòt mwen, anyen pa ka rive m non. Menm si loray gwonde, van tanpèt ta leve, Jezi nan kannòt mwen, anyen pa ka rive m non. Pa gen yon lòt tankou l, li s on Bondye ki cool. Lè w pale Senyè, pèsonn pa ka opoze. Pa gen yon lòt tankou l, li s on Bondye ki cool. Lè w pale Senyè, pèsonn pa ka opoze. Yon ofrann pa sifi pou m ta di w mèsi. Se ekstraòdinè, pa gen diksyonè non pou m ta ekri yon mizik pou m di sa w ye pou mwen. Lajounen kou lannwit, w ap veye sou mwen, wi. Menm si loray gwonde, van tanpèt ta leve, Jezi nan kannòt mwen, anyen pa ka rive m non. Aprè mizik sa, mwen te vin dekouvri ke wi, ke m kapab, mwen ka chante, mwen ka fè mizik. Paske mizik lan te sitèlman rive sou moun. Aprè sa, mwen vin wè ke vrèman ke si ke mwen kontinye nan mizik, mwen ka rive. Donk, atravè, aprè mizik Pa gen tankou Bondye a, mwen vin wè egzakteman ke wi, mwen gen yon talan mizikal nan mwen. El Galvez ap evolye aktyèlman la La Romana, nan vil La Romana, Repiblik Dominikèn. Se la nou ye, n ap fè biznis, n ap fè mizik, wi. A wi, m kapab di w m gen lontan m sot Ayiti, malgre nou pa bay dat la, men wi, nou gen kèk ti tan isi a, n ap bouje. Kòman El Galvez wè tèt li nan yon fiti nan mizik? Mwen vle grandi, mwen vle fè plis bagay ke sa m ap fè a. Paske m se yon moun m renmen pèfeksyon, m renmen bagay ki bon, m renmen bagay ki clean. M panse ke mwen vle wo, tankou rive ap fè mizik kote ke se pa sèlman La Romana k ap tande mizik mwen, se pa sèlman Repiblik Dominikèn. Se sa k fè m plis konsantre m nan zafè mizik latino. M vle mizik mwen ale pi lwen pou tout moun tande mizik mwen epi pou mesaj ke nou fè pase yo pou tout moun resevwa l. E pa sèlman la, men m panse ke travay sa tou, se moun ki renmen sa n ap fè a ki pou fè l rive. E pa sèlman mwen menm. An nou di èd Bondye, epi èd fanatik ki renmen nou tou ki pral pouse sa n ap fè a. Èske mwen sòti albòm deja? Non, m poko sòti albòm, men se yon bagay ke mwen genyen nan karyè mwen pou m fè l. M panse ke se youn nan bagay ke m, an nou di ki nan plan m la aktyèlman la pou m fè, se fè yon albòm. Men pou kounya, se tèks ke nou fè, men nou poko fè albòm. Aktyèlman la, m kapab di nan djakout mwen, m pa konn konbyen m genyen, men sa ki sòti deja, n ap pati la pou yon 10 mizik, paske nou kòmanse vrèman ta. Ki mizik ke m pi renmen nan tout mizik ke m fè yo? Mwen renmen tout mizik mwen yo, paske avan m fè yo, avan m, an nou di m al nan estidyo pou m fè mizik lan, m renmen l avan menm. M kapab di w mizik ki pi rive sou mwen se Pa gen tankou Bondye, se sa moun yo di tou, e se sa ki, an nou di ki rive sou mwen, se Pa gen tankou Bondye. Lavi santimantal El Galvez, bon, aktyèlman la, nou pa gen yon moun non. Ou konnen gen moun k ap depoze CV, men nou poko gen moun. E m ap viv avèk yon sè m aktyèlman la, men nou poko sou wout la non. Èske m gen yon moun k ap sipòte m nan mizik lan? Wi, m kapab di gen yon moun k ap sipòte m. M te di sa, se tonton m, Blayon, ki se sous enspirasyon m nan zafè mizik. M gen manman m tou. Nenpòt sa m prezante devan l lan, se li menm ki toujou ede m. Se, an nou di, se de moun sa yo ki toujou kanpe la avèk lòt fanatik ki toujou sipòte nou, esponsò, Ajlo Graphic, TV Tech, an nou di tou, Classico Joel. Donk moun sa yo toujou ansanm avèk nou. Nan lè n ap fè yon bagay, yo toujou apiye nou. Sa ki te enspire m fè videyo, dènye videyo ki sòti la, an nou di ke mwen te bezwen sa k rele yon imaj, paske atravè videyo, an nou di moun rekonèt ou. Paske ou ka fè mizik lan, moun tande vwa, moun ap tande sa k ap di an, men yo ta renmen konn ki moun k ap chante a. M panse ke se sa k te pi plis pouse m fè videyo dènye mizik ki sòti la ki se Pèldoname. Donk tout moun apresye videyo a. Donk se yon travay ki anpil sakrifis ladan l. Señor, si estoy mal, corrígeme. Si estoy perdido, guíame por la senda de rectitud. Perdóname, Señor. Yo sé que te he fallado. Tú tienes más y más de lo que te estoy pidiendo. Perdóname, Señor. Yo sé que te he fallado. Tú tienes más y más de lo que te estoy pidiendo. Kenos Music, Below Beats. Esto es el Galvez. Play One. Anpil enèji gate nan mizik sa, nan videyo sa. Wi, m panse ke se yon fason pou nou kapab ofri moun yo yon lòt travay de sa ke nou t ap fè deja. Èske mwen chante sèlman oubyen mizisyen? M kapab di w, mwen distrè m nan batri pou m pa di m se batè, pou moun pa al rele m al jwe pou yo la, non. Mwen distrè m nan batri, men an nou di m plis fokis nan mikwo a. Lè nou pral fè yon prezantasyon live, wi, nou gen yon staff wi, nou gen yon staff ke nou konte sou yo, ki toujou ansanm avèk nou. M ap salye Maestro Ajlò tou nan sou kesyon sa. Donk, se Maestro Ajlò ki toujou la, ki sipòte nou nan moman ke nou pral chante live, ki toujou deside pou konn sa n ap fè. An nou di wi, nou gon staff ki ansanm avèk nou. Kisa m espere ye, kisa m espere nan yon avni sou plan mizikal? Mwen espere fè mizik ayisyèn nan rive byen pi lwen. E mizik latino a tou rive de kote ke moun pa t espere ke li t ap rive. Nou pa panse rete la, nou pa panse sèlman rete nan sektè La Romana, men nou vle pouse, nou vle al pi lwen avèk mizik la. Ki mesaj ke m te ka pote pou jèn k ap gad videyo sa? M kapab di ke pa gen anyen ki fasil nan lavi. Sitou gen de fwa nou konn vle genyen pou nou kòmanse, men se pa janm sa. An nou di ke ou pa bezwen lajan pou kòmanse, men w bezwen kòmanse pou fè lajan. Donk, m panse ke nou dwe fokis nan sa ke nou renmen. Se pa kite moun ap di w ke w pa kapab, se pa kite moun ap di ke m te eseye l, sa pa t fonksyone. Donk, chak moun diferan nan mond sa. Donk, sa w renmen an, al chache l, sa w renmen an, fikse je w sou li. Sitou, se kwè nan tèt ou. Se kwè ke ou kapab, se kwè ke ou fèt pou sa. Donk, wi, ou kapab, tout moun kapab, men sèlman se mete disiplin e kwè nan sa ke w ap fè a. Kisa m te kapab, kisa m te ka swete avèk jèn ayisyen k ap viv ann Ayiti? Bon, kapab di w konsa ke se yon peyi ke nou konnen ke ki nan gwo pwoblèm. Plis konsèy yon moun te ka bay yon Ayisyen aktyèlman la, se di l jete w, paske Ayisyen pa pran lòt konsèy nan men moun la pou di l rete pou l bati peyi l. Yo p ap pran sa nan men w. Men, an nou di, sa poko fini, sa pa fini la, donk, yon sèl bagay ke pou pèp sa dwe fè, se yo menm ankò ki pou fè chanjman. Se pa konsèy ki pral fè yo fè chanjman, men se chak moun ki pou pran yon konsyans, ki pou pran, mete tèt yo pou yo konnen ke nan sitiyasyon sa pa gen lòt moun ki ka chanje l, ke nou menm ankò, Ayisyen. Mwen ka voye yon salitasyon pou de moun ki vrèman enpòtan pou mwen nan zafè mizik, se manman m. Mwen salye w, ou konnen ke san ou menm nou pa t ap ka la. Videyo Pèldoname an, se akoz de ou menm ki fè l, an nou di l kapab fèt. Blayi-One, avèk tout manadjè, tout sponsò ki toujou sipòte nou nan sa n ap fè. Nou salye yo, Ajlografi, nou salye tou Divitech. Nou pa vle tèlman antre pou nou pa, pou pa fè jalou, men se de moun sa yo toujou la nan zafè mizik ki apiye nou. Nou salye yo paske yo enpòtan pou nou. Kòman m ap evolye nan o milye kote m ap viv la la, nan zafè mizik, m kapab di ke n ap evolye yon ti jan vrèman lan, paske an nou di akòz de pwomotè, mank de pwomotè, paske nou pa jwenn, an nou di, bakòp pwomotè yo vrèman ki ta pou fè nou jwe. Paske fè mizik se youn, men al prezante mizik la se yon lòt bagay. A di nou pa gen yon espas vrèman ki kreye La Romana pou nou te ka pouse mizik yo jan ke nou fè yo a. An nou di se plis, an nou di legliz, se plis legliz, konsè ki fèt legliz yo, ki vrèman ra gen defwa, gon fòm nèg yo òganize l tou ki pa agreyab menm. An nou di ke nan fòm sa, nou evolye yon ti jan vrèman lan, nou te ka pi lwen. Men anviwònman nou an vrèman, nou pa jwenn sa k rele bakòp pou n ap pouse avèk mizik la nan sektè n ap viv La Romana. E sa k fè n ap mande pou pwomotè yo fè bagay yon lòt jan. Si w ta vle tande plis, si w ta vle tande mizik yo, ou kapab ale sou kont YouTube nou ki se El Galvez. Nou sou Facebook tou, Alejandro Galvez. Nou sou Instagram, El Galvez, TikTok El Galvez. Donk, tout kote w ap jwenn nou a El Galvez. Sèl sou YouTube w ap jwenn nou avèk Alejandro Galvez. Epi n ap remèsye staff 3 Pro Connection an pou envitasyon an. Nou remèsye Maestro Koulikou avèk tout staff li. Kenbe la, travay la pa fasil, men nou kwè ke avèk èd Bondye ke n ap rive. Mèsi anpil pou envitasyon an. Pou mwen se yon plezi pou nou te kapab nan estidyo 3 Pro Connection jodi a. Los que supuestamente estaban conmigo, todos se fueron, me dejaron solo. Tú, Jesús, siempre estás ahí, ahí para mí. Te puedo sentir dentro de mi alma. Tú, Jesús, siempre estás ahí.